Ou wè moun sa m t ap di talè a ki fè m anpil mal la, pa gon lè m pa live li pa anba live mwen. Men l monte anba live la la, li di m Patricia mur. Mesye sa m di w k fè m anpil mal la. Pa gon lè l pa, pa gon lè m live li pa anba live mwen. But, m pa rayi moun, m pa gon move kè pou m rayi moun. M ka di sa moun fè m ki pa bon. Men l monte anba live mwen la kounye a la. Se yon moun ki, kòmsi Ayisyen an, menm masisi zòrèy yo mare a la tou. Se yon moun ki renmen m wi, yo pa konn kijan pou eksprime lanmou yo, yo pa flannè ase pou yo konn kijan pou yo eksprime lanmou yo. Yo pa rayi m vre non, yo pa gen haine kont mwen non. Yo kite moun ap fè yo fè kaka. Tankou mesye sa, se yon moun ki viktim de moun ki kite li kite ap pouse l. Men l fè m anpil mal. Li fè m anpil mal. Se sa m ap di w la la. Se konsa yo ye. Men e pa moun yo ki rayi w vre, se pa moun yo ki bagay. E mwen menm tou m pa gen haine sa tou pou m bezwen moun mouri, pou m bezwen yo fouke moun. M pa gen haine sa. Men yon sèl bagay m toujou di yon moun, pa anmède m, paske mwen menm, m se yon moun, lanati kanpe avè m. A, m ba w garanti sa, lanati toujou kanpe avè m. Men m mèt pran misye, m pap di yon mo avè l. Mwen m pa janm, m toujou pran l wi mwen menm. Depi l mande m pran l, mwen m pran tout moun nan live mwen. M pap di yon mo avè l. Nou tou lè de fè lòt mal. M di, you know what? Ban m kite Ronald fin pran imilyasyon l lè sa la ki pran. Epi se yon lè m pa konnen sa k gen avè w, ou pull up an bèt. Ou poste mesye w la. Ronald kriye kankou ti bebe. Kriz pran Ronald. Nan pye kiyès li vin kriye? Nan pye zanmi l te bloke a. M di m te pale w. Because m di, m tèlman pran egzanp a misye. M di misye, relasyon ou di Roodboy a Rutshelle la, ou panse se paske youn pa renmen lòt relasyon kraze? Non, grangou kraze relasyon. Rutshelle ap bay bò pa l, Roody ap bay bò pa l, Trouble Boy se gran plantè li gen studio, zozo nan mouda Rutshelle, Trouble Boy fristre, paske an Ayiti nou se de nèg ki pa konsyan. Nan ki sans nou pa konsyan? Nou genlè pa ka bay fanm nan manje, nou pa ka bay pòv la men n ap kraze kwi l. Kounya now, se sa k vin rive. Lè misye pran kriz li vin kriye nan pye m, m di bon ou wè kounya, m pral remèt ou kou w te ban mwen an, m pral bloke w. Men kòman m bloke misye. And sa te fè m mal. Ou nèk parèt sou lòt mesye paw la, tape nan sòs. And ou konn pi gwo pwoblèm, se sa fè m ap di w si w wè yon moun rayi w, se pa fòt li, ou vini la, ou fè l an bèt. M pa konn sa w gen nan fouk kilòt ou. Mesye a bay papye, pitit ou antre, manman antre, matant antre, Junior antre, Elifèt antre, ou regle tout biznis ou kap an djidjidji dan dan dan. But! Sa pou moun konnen, se Facebook, si m ap di w ap di, paske men sa Facebook la vin aprann mwen. E se sa tou ki koz ke m te gen pwoblèm dè zane pase. Bagay la pa oblije verite, men once ou gen yon moun, ou se yon atis social media, guess what? What's gonna happen? Ah, Patricia a nèg sa l ap konyen wi. Otomatikman yo met yon bagay nan tèt mari w. Ou te mèt pa gen anyen w t ap fè a yon lòt nèg la, guess what? Mari w pral kòmanse veye w for no reason. Epi sa w tande a la pwoblèm. Men menm gen anpil pwoblèm sa apre, se avèk letan lè m vin gen matirite m vin di non, I deserve it. Anpil bagay wè k rive m, I deserve it. Paske premye bagay ki rive, e sa fè lè m pran nèg Chili yo la m voye yo anlè m pa atrap la, e pa fòt mwen. Premye bagay ki rive, lè m fenk vin isit gon bagay m pa t ka konprann e se sa fè pandan tout kaka m pran la. Otè a di tout ce qui brille n'est pas l'or. Bò isit la la, sitou nan state kote w ye a, gen anpil malerèz bèl kò, yes or no? Fanm nan senti 8 bounda 40 li gen nenpòt 36 timoun, yes or no? E lè w vin sot Ayiti, ou pa wè kiyès ou renmen se li menm. Lè w vin antre nan sistèm nan, li siyen papye pou l marye avè w, kounye a, ou konn kisa? Pou w konprann li, fò w soti deyò relasyon an pou w ap gad sa w ap regle yo. Fanm nan gen 4 timoun ou marye avè l pou rezidans. Kisa w pral fè, ou pral okipe pitit pou lòt nèg. Shit! Men pou w konprann filozofi sa, se avèk letan. Kèt! Poukisa 4 lòt nèg yo pa t rete, epi mwen menm mwen rete? Se avèk letan w ap vin sonje ke w stipid lè w vin gen papye. Paske la a, se kote yo fè gason enjistis anpil. Mwen menm gen anpil moun k ap di madan marye m te bon moun, yo pa konn sa k t ap pase nan relasyon. On lè m ouvè pòt machin mwen, m lage kòb atè sou highway wi. Anndan highway a madan marye m nan machin li. Rezon. Green card mwen vini m kòmanse travay. Of course yes fanm ap wè m. Lè m kòmanse travay, m kòmanse travay, mwen gon dam, m pap site non l paske l gen mennaj kounya. Men li Everett, li rele Sherley Castillo. Li son black American, li son Amerikèn bòn bòt ki entèrak avèk Ayisyen yo. Lè m ale konpoze pou lisans, m pa pase. Ou konn sa madan marye anndan kay mwen an di m? Men w sòt. Mwen menm depi lè m te vin isit la, la yo gentan ban m lisans lan wi. I be like, what the fuck? I'm confused. Paske kiyès ki ta sipoze ede m? Oubyen kiyès ki ta sipoze sipòte m nan kesyon bagay mwen? Paske m fenk vini, m etranj, m sou moun. Madan marye m bon se li k kont mwen. Now, ou konn sa fanm deyò a di m, ki se Sherley Castillo? Li di m, papi, men 100 dola al reprann. Boston chak lè w pa pase tès sa, yo mete 10 dola sou li. M t ale pou 70 dola, kou m rive nan 90 dola, m pase tès sa. Men lè m pa pase, I was so frustrated because nèg andeyò, nou gen anbisyon. Lè nou gen anbisyon, nou pa renmen echwe. Menm a yon fanm n ap pale, si nou de ap pale avè w, ou reponn youn, ou se yon bouzen pou mwen. Ah bouzen, ou pa al reponn cheri w. Kè nou k ap rache. Se sa k fè m aprann tande konvèsasyon. A lè m vin al nan kolèj isit, m aprann tande konvèsasyon sa k pa di yo. Sa k pa di yo gen youn nan pi gwo sekrè. Pwoblèm ou gen al Atlanta ou menm, m pral eksplike w li. Men pwoblèm ou gen al Atlanta. Se de moun ki gon istwa, len tolere lòt. Men Laplanta pa konn kòman pou l rive sou ou. Ou wè nèg tankou m, ou t ap lakay mari w, m t ap anfwaje lo a kout kòk. Ou konn sa m t ap fè? Fanm se bèt yo ki gen kè ki pi sansib. Dayè yo gen timoun. Depi w vèse san w pa ka di. Mwen Laplanta premye bagay m fè m achte yon playstation pou ti gason m. Eskize m wi, men ti gason w nan nan zen avè w. Manmi! Poukisa w pa pale a la manmi? Depi timoun nan pale avè w, ou t ap tande. Manman pitit pa janm di. Dezyèmman, Laplanta yon ti jan monte sou an bèt pandan ou vin paralèl avè l. Oh, pandan ou vin paralèl avè l, nan ki sans ou paralèl avè l? Ou gon kou fron w fè lè w vin la, se sa k mete w moun ou ye jodi a. Ou di, you know what? Ban m al lekòl. E sa fè m di tout kalanbè ki sot nan Chili, ki sot Brezil la, lè w renmen lajan, se pa konyen w al konyen ni konyen a vakabon pou w lajan. Se la matris koko ap fini, fout bon dwa lekòl. Ou poulòp lekòl la an bèt. Ou pran ti etchetche w. Chak 3 mwa, ou mete youn sou li. Jiskaske w rive nan nivo w rive a la. Sa k pase? Ou travay 3 jou, gentan fè kòb semèn nan. Yes or no? But, anpil medam pa konn sa. Wè lè w bèl, se fanatik, se Brezil ou ye. Ekip ou a gen twòp fanatik. E konfizyon kote l sòti? Se nan twòp request. Gon nèg k ap mande w yon bagay, devwa ap baye pou kò l. Gon yon fèt ou prale konsa pafon pran sou yon nèg, devwa ap di, ah, fè l bon dwèt non. Sa.